Cheri, kanpe la. Ki Midley sa m tande y ap pale a? Mesye, ou pa ta vin bosal avè m konsa, bebe. Ki Midley sa? Pale m de Midley sa. Mi konsa avè w non. Mwen nan kaka konsa. M ap pede mache chache w m pa ka jwenn ou. Mache! Mache, mache, mache! Manman cheri. Oh, Jimmy, Jimmy, pa wè m, pa wè m. Solisyon nan men w, degaje w konnen. Sa m mete? Oh! Oh! E sa k pase fi sa la menm? Pè la. Yo, ou konprann tout nèg te ka gen yon relasyon ou pèdi. Tout nèg te ka avèk yon fanm, fanm nan kite yo. Men m ap di w yon grenn bagay menn. Ou pa ka fè ti figi w frizèt bò lari a konsa menn. W ap fè pale gason mal menn. A kèlkeswa nivo w te ka renmen yon fanm menn, fò w konnen kè brize pa lanmò menn. Bay parese w ap regle la menn. Leve pou w al redamou yon lòt fanm menn. Ou mèt tann mwen, m ap vini. Ey, pitit, sa w genyen? Sa w genyen konsa w an kòlè konsa? Bon, jan w te byen pwòp, sa k pase w? Sa k genyen? M te pale yon bagay ansanm avè w e ou te di m konsa ke w ap panse pou mwen. Bon, finalman, di m non sa k tonbe. Antoulèka, Wilton, tout tan m fè, m t ap panse ansanm avè w, m t ap pale ansanm avè w, ou pa t janm ka konprann, ou t ap panse ansanm avèk Midley. Kounye a la, m pa gen tan pou sa ankò, tande frè m. Gad mesye, gad travay Sandjana avè m menn. Sandjana panse bag sa m te pote m foure nan dwèt li a, e yon bag m te ba li pou m al marye avè l. Men Sandjana sa pa dwat. Menm bag sa m pa konn nan konbyen dwèt m pral foure l. E m pa konn konbyen fanm m ap bay li tou. Eh, monchè, lavi sa a. Yon moun ki jwenn yon moun l ap maltrete l, epi yon lòt moun bezwen yon moun pou l fè vi l, menm moun nan. Lavi sa a konplike wi. On moun ap maltrete w, on lòt moun menm renmen w on lòt bò, l ap mouri pou ou. Poukisa lanmou enbesil nan nivo sa a? Lè yo tout medam sa yo la, pa gen de bagay y ap tann, maryaj. Donk, jan w di a, vle di yo konn pran nan mafya aprè, pa egzanp, lè pa egzanp te gen yon moun ki te renmen yo epi yo fè moun nan pase kòk mizè. Men antouka, m swete ke pandan se tan ke w ansanm ak Midley lan, pa fè l soufri. Pa gade sou sa ke l ta fè m, sou sa ke l fè yon lòt gason pou ou menm ou pran plezi pou w ap fè l soufri. Non. Pandan se tan ke w avè l la, bat pou rann li erez. Dakò? Se sa ke m swete menm. Zanmi m, m ap di w sa, ou di bèl pawòl vre wi, men si tout moralis yo te mowon, tè a t ap viv avèk zanj sèlman. Ebyen, sa yon moun fè sou tè a, se sou tè a l ap peye l. Ou wè sa l te fè w la, l ap peye l sou tè a epi m fini mèt la. Hey! Apa ex mwen se zanmi mennaj mwen? Men se vre, lè Wilton tap sove a m sonje m te wè Jimmy, Jimmy se zanmi Wilton. Mezanmi, piga m pran nan konplo non mezanmi, kote m tonbe la? E m gentan damou Jimmy. M pap kite yo wè m non, m prale pou m ka mande Jimmy kisa l tap regle a Wilton la. Hey! Depi m rat m resi pran nan pèlen. Bonswa madam. Oh bonswa cheri kòman w ye? M pa pi mal non e ou menm? Nou anfòm ak Jezi. Yon enfòmasyon m ap mande w wi. Di m non. Ou pa wè Jimmy nan zòn nan pou mwen silvouplè? Jimmy? Jimmy? Ki Jimmy menm? Jimmy yon ti patnè nwa epi l pa twò wo. Gad yon tenten mesye. Gad misye k ap pran mòd selfie. Sa gen menm. Poze baz. Poze. Ah ou konnen m trankil men. Wap pran van. On fwa l ye. Depi avan yè menn gon bagay k ap m bezwen pale avè w. Depi m kontre avè w, ou tou gen tripotay pou mwen. Tou gon zen. Jan peyi a ye la a zanmi m, si w pa gang fò tripotay kanmenm wi frè. Mèsi papa. Mwen menm m chwazi tripotay la paske m pa nan kenbe zam bò lè m. Egzakteman. Yo! Bagay la tris men li ka fè w ri an menm tan. Apa Midley sa avèk vye Jimmy li ye menn? Oh wi, ou pa t konn sa? Se avan yè pandan m kanpe bò anba, l ap salye m, ou konnen, a lèd de ou menm, m te gen ti pale avèk li. Bwòdè m, Lè m gade m wè fanm nan, man, lè m gade m wè Jimmy k ap redi l bagay ou pa t janm fè l, ou pa t ap janm fè l, man. Bon, m rekonèt ou lontan e ou s on moun serye. M ap pran w pou parenn wi, oubyen gason donè. M pa konnen. Waw, waw. M pa konprann. Sa k pase? Anndan relasyon, relasyon pa m pa mache konsa non. Men sa w genyen cheri, kisa w genyen? M al lakay ou, m pa jwenn ou, kounya e nan lari w ap pwomennen. Sa w ap fè la? Atan, Jimmy, sa k pase? M konnen w s on nèg serye nan zòn nan, man. Zanmi pa m, afè pa m m ap regle la kounya, tande zanmi m. Ou konn sa k pase? Chak moun jere vi yo jan yo konnen. Mwen m ap jere relasyon pa m nan, kite m jere l jan m vle, tande. Ah, se mennaj ou oubyen mari w? Mennaj mwen. Chaje, bòn vi a de. Mwen m pa nan bagay konsa avè w non. M pa nan kaka konsa. M ap fè lòt mache chache w pou m pa ka jwenn ou. Mache! Mache, mache, mache! Ou konn sa m vin tire leson? Gen fanm fò yo soufri wi pou yo ka pran men yo demen menm. Monchè men ban m di w. M sonje m te rankontre ak Jimmy, li t ap pale m de kòman l gen pou l trete Midley. Men m toujou di l konsa ke il fo ke l trete manzè byen menn. Dayè ou konnen Midley se yon moun ke m te renmen anpil e m toujou rete renmen l. Menm si kounya m konnen ke istwa mwen avè l ke se fini. Ou konprann? Li gen moun pa l pou l al fè vi l. Men m pa ta renmen pa egzanp pou Jimmy ap pran ap maltrete l non. Ou wè sa m di w la menm? Se vre ke pafwa fi an men li konn rive yon moman, e pa fi a sèlman, lòm an swa, li konn fè yon chwa, chwa a pa bon. Ou konprann? Men sa pa vle di pou otan, plis ke w t ansanm ak moun nan, li fè erè, aprè sa l al fè yon lòt chwa, men chwa a pa bon pou kontan pou li. Ou konprann sa m di w la menm? Sa vrèman fè m mal baz. Jan m wè a menn, sa manzè t ap chèche a, li jwenn li. Ou konn sa m vin wè menn? Manzè jwenn sa l t ap chèche a bòdè m. E sa l te vle a, li jwenn li bòdè m. Gen moun nan lavi a frè m, jan m sot di w la, fò yo soufri wi pou yo kapab pran men yo demen. M konprann sa w di a menn. Sa k gen la mesye, sa k gen la? Oh, sa k gen la baz? Sa k pase? Poze frè, jèn jan nan granmoun nan. Monchè, m konnen nou la, poze. Konsa bagay yo ye. Se gwo nèg nèt la frè papa, w pa gwosè vant misye? Monchè fò m di nou mesye nan dènye tan sa yo, afè chita nan baz la pa endan sa yo. Kèt mesye. Kisa m pran la? Hee. Avanyè m wè Jimmy avèk Wilton ap pale. M ap tann li, m byen bezwen Jimmy la pou m mande l kisa yo t ap, yo t ap, ki konplotaj yo t ap fè sou do m. Piga m, piga m pran nan konplo. Menm si Wilton pa t la, m ap eskize w prezans li paske sa k te rive a pa t rive devan l. Ou konn sa m di w la? M trete Midley konsa, se an rezon de jan Wilton t ap bere l, li pa t konprann li se yon bè. Li pa t konprann ki penn l te ye. Men m ap trete l yon fason ki diferan pa rapò ak misye, pou l ka pran sa kòm leson pou l pa fè sa ak nenpòt gason sa. Tande sa m di w la? Men w ap eskize m patnè m. Monchè, m tande w wi bròdè m. Chak moun reyaji nan fason pa yo. E chak moun reyaji an fonksyon de konpreyansyon yo. Monchè, m konprann ou, men sa fè m wont tou bwòdè m. An prezans misye, bagay misye pa t ap janm fè. Monchè, ban m di w yon bagay. E zanmi m ou ye, pa vre? Donk, si vrèman ou se zanmi m, se ou k ansanm ak Midley kounye a, donk, konsèy mwen pou ou se pwoteje l menm. Pa etènize w, pa egzanp, sou sa ke l te konn fè m pou fè l peye w, non. Dayè fi l ye. Ou wè, depi w wè fi mèt, ou wè mèt la, ou wè se yon èt ki sansib. Yon èt ke w dwe pwoteje. M swete ke w pwoteje l, pran swen l menm. Zanmi m, ban m di w yon bagay. M se patnè w se vre, w ap pale avè m, m ap tande w, men sa w di a nan tèt ou l ye. Jou w wè l pèdi de kwazandye l. Tankou yo di makak sou pa dòmi devan pòt chen. Jan w wè devan pòt pa mi tonbe. Sa m gen pou m fè l pase. M ale tande papa. Yo, ki te konnen ki te rete yo baz? M pa wè l kèk jou non nan zòn nan, m pa wè l non. Ok, m panse w te wè l wi. Non cheri. Ap vin ap mande m mwen sa k genyen mezanmi. Bonswa madam, kòman w ye? Cheri doudou. Mèsi wi, m t ap mande m sa k pase. E pou ou m t ap mande madanm nan la wi. Sa va madam. Nou pa rete non n ale wi. Mèsi wi madam. Pa gen pwoblèm. Ebyen ok na wè. Humm. Konnen l pa konnen ti dam sa yo jan ti nèg sa vakabon. E nan sa l tonbe. Ok cheri, m te byen bezwen w wi. M pa t vle pale ansanm avè w devan dam nan. Ou pa di m kilè maryaj la non. Cheri, w ap fè maryaj la, m te gentan di w sa, tout preparasyon yo fin fèt. Men kounye a pwoblèm nan se ke w konn paran m yo pa la. M dwe voye paran m al chita ansanm avèk paran w pou yo ka fè yon tèt a tèt. Paske premye bagay ki pase, mwen avè w nou ka toujou poko genyen tout plan nou pou nou marye, tout afè nou prepare pou nou marye. Men otou ke paran yo poko foure bouch, gen bagay nou poko ka fin mete yon lè fiks. Sa, m ap ret tann pou nou mete paran yo chita, tankou yo konn rele sa reprezantab lontan, pou yo fè reprezantab la, menm si se pa bagay ki pral pèdi tan, paske nou menm nou gentan pran desizyon nou deja. E pou nou menm, pou nou ka konnen vrèman lè nou pral chita pou nou fè maryaj la, ou konprann? Paske fòk paran m ak paran w chita pale. Jimmy, èske yo pa sou blòf ou ye? Waw. Sa m remake, Santiana, ou manke konfyans nan mwen. Ou konn yon relasyon depi manke konfyans, e li relasyon an pa bon. Èske ou pa kwè ke w renmen m tout bon vre, ou pa rete kwè mwen avè w gen yon vi n ap fè ansanm? M renmen, mwen ka panse yon bagay, ou menm ou ka panse yon lòt bagay, ou konprann? Ou ka di ou sou serye, epitou mwen m pa janm kwè w sou serye vre. Sann kite m di w. Anndan relasyon an, seryezite a se pa sa yon moun parèt li fè yon sèl kou a e li pwouve ke moun nan serye. Gon pwovèb granmoun ki di pito mize nan wout pou pote bon nouvèl. Tankou depi jou m te rankontre avèk ou a, m te tou antre kout pè ansanm avèk ou epitou nou tou marye. Epitou de twa jou pou sa te fini. Pito ke nou pran ti tan. Nou kite paran yo planifye. Nou menm tou nou aranje vi nou pi byen. Jimmy, m ap poze w dènye kesyon. E Midley sa m te tande zanmi w nan t ap di a? Sann, fò m di w sa byen. Fò w ta gade on moun tankou m pa ta ka pa gen yon ansyen mennaj ditou nan vi m. Sonje m te di w sa, Midley se ansyen mennaj mwen l ye. Men piske mwen avèk zanmi sa nou pa t kontre lontan ki se Sonley, li vini pa t konnen si m te gen yon de nèf. Epi mwen ak Midley pa t ansanm ankò. Li te oblije wè ansanm avèk mwen, li mande m si se sè m paske l konnen m gen anpil sè. Men li pa yon rezon tou pou n ap bati plan ou menm w ap fè kontreplan. Kontreplan se kisa l ye? Yon relasyon ki te pase mwen di w ki te pase deja. M pa rete kwè nou pral etènize antanke n ap fokis sou yon relasyon entim nou gen nou pral fòme. Sa pa egziste ma chérie. W ap retade pwojè m, w ap retade panse m. Ote ke pou n ta panse pozitif, w ap panse negatif. Sa li pa avantaj relasyon mwen avèk ou. Humm Jimmy. Antouka Jimmy, jou m ta jwenn ou ansanm avèk demwazèl la m te tande mesye a di a, ou wè tèt sa, m ap fè l vin pi plat pou ou Jimmy. Cheri kite m di w yon bagay. Ou konn sa k enpòtan? Nou pa kwè nan vyolans anndan yon relasyon. Si se vyolans ki te ka fè relasyon an, tout relasyon bing bang t ap mache. Men relasyon mwen avèk ou a, nou p ap janm kwè nan vyolans. Epi, yon bèl kreyati tankou w, sa pou m fè lòt moun ankò ladan l? Sa pou m fè lòt moun ankò nan vi m? Hein cheri? Sa pou m fè lòt moun ankò nan vi m? Cheri, n ale rale. Ebyen ok Jimmy. Ou pa ka kenbe m. Baby pa ka kenbe m. Ay. Se ou kwè m ap janm kite w. M pa swete sa tou non bebe. M p ap janm kite w non paske m renmen w anpil. M renmen w twòp. Ou konprann? Hey. Fò m tann li. Fò m chèche wè l menm. Wi fò m chèche wè l. Bonswa madam. Ah m te byen bezwen w la Jimmy fout mouda w la. Jimmy fout mouda w sou chèz la la m te byen bezwen w. E avè w m t ap panse.